mizè pou mwen, m gen demen maten yon moun pati pa janm vini. M pa konn sa m pral fè, m pa konn sa m pou m di a nèg sa mwen menm. Demen maten sa, oh. Lè l vini mwen m ap konn kote l te ye. Fò m konn kote l te ye. M konnen fò m konn kote l te ye. Li pa janm met pye. Konsa yon moun gen mari? Cheri, kòman w ye? M pa pi mal non. Oh, alo pa janm, ou al travay. Epi, oh, e pa bouch ou ti kleren. M pa konprann. Linda, kot manje w fè kite mwen an? Ki manje a la bouch ou ti kleren. Ap fout. M pa konprann. Linda, pou manje. Bonswa bèl ti cheri. Wi. Bon, sa fè kèlke tan m wè w ap pase nan katye a. E, ban m di w, e nan katye a w abite menm? Nan katye a m abite, wi. Ke ou nan katye a w abite, nan katye a m abite tou. Ou konnen w se yon moun ke plizyè fwa m wè w vrèman enterese m, enterese m anpil, anpil, anpil. Enterese w de ki fason? E, mò vin a bouch ou santi kleren, m konnen w al travay, ou pa al travay. Kote w te ye? M beye konn kote w te ye mwen menm. M beye konn kote w te ye, mò vin la pou pòs pi move w ke mwen, m beye konn kote w te ye. M beye konn kote w te ye. Talè, e mwen k ap sèvi tèt mwen? M pa konn sa w ap di m nan, m beye konn kote w te ye. Nan travay m soti wi. Nan travay w soti, bouch ou santi kleren konsa? Hein? Hein, di m non. Nan travay m soti. E mwen, se mwen k ap sèvi tèt mwen. Mwen m pa konnen kote w te ye, kote w te ye. A bouch ou klere konsa m pral sèvi manje a kote w te ye, di m. M pa ta bay manje a non paske mwen m pa konn kote w te ye mwen menm. M pa konn kote w te ye. M pa konn kote w te ye. Yo di Linda sèvi yon moun manje, y ap mande kote m te ye. M pa konn kote w te ye. Manje a mwen tanpri. M pa konn kote w te ye. Kot ji a? Men ji a la. Men ji a la. Men ji a la. Bon, pou byen di w, se pa kòmsi bagay twò dwòl. Sa vle di, e, mwen yon anj kwa, sa vle di m ta renmen gen yon nan vi m, m pa konn kòman m kapab fè. Jan m wè w la w pa prepare. Pou pi piti, fòk ou ta gen yon machin oubyen yon moto. Yon moun tankou w, kote m pral avè w? Moto menm? Ou a pye. Oh Bondye! Kounya la, Bondye pa vle imoralite. Bondye bay fanm yon bagay. Bondye pa vle abominasyon. Gason ak gason, fi ak fi k ap marye. Oh, konsa w aji konsa menm? Oh, konsa w aji konsa? Konsa? Genlè poutèt m pa kite kòb nan kay la sa k fè w sèvi m konsa, hein? Bon, kouman w fè konsa, Kwasonn? Ou sot travay, bouch ou plen santi kleren. Pito w ban m verite k ap blese kè m, olye w ban m manti k ap fè kè m kontan. Poukisa w ap ban m manti sa? Poukisa? Poukisa? Di m, poukisa w ap aji konsa? Bonswa cheri. Bonswa. M anfòm e ou menm? M anfòm wi. Oh, depi maten m ap rele w m pa janm ka jwenn ou, sa k pase? Telefòn mwen te dichaj. M pote yon bagay pou ou, m t ap rele w pou te vin chache l, m pa wè w. E sa l ye la? Yon ti flè m pot pou ou kòm jodi a e fèt. Cheri, ou pa ka vin ak flè mwen. Lè w vin la, yon ti babekyou, si w gen vin ak yon ti lajan, e sa. E pou kòb avè m cheri, m pot yon ti flè pou pou fèt ou. Pa gen kesyon de pou kòb cheri, ou konprann e. Fò w vin avèk yon ti babekyou, yon ti bagay mwen. Sa men kòman w ye menm? Nou la n ap gade. Se jaden w nan menm ou te fè dèyè a, kòman l ye menm? Ah, lè m di w sa monchè, jaden an te fè yon bon ti bagay, li ban m bon ti rekòt. Paske m fè nenpòt konbyen ti bagay ladan li, men l pa twò mal. Mwen jaden pa m nan, ou konnen nèg yo lage bèt yo manje jaden an nan men m, men kòm ou kyè m te degaje m jwenn ti bagay ladan. Te degaje w kanmenm, men lè w wè yo lage bèt konsa, ou fè yon jan avè yo. Wi, m mete yo deyò nan jaden an. An, pa gen pwoblèm. Kot frè mwen, kabrit m ye, vin ak yon ti lajan, yon ti babekyou bay sa yo, rad bagay m renmen, nou vin avèk flè. Oh bon cheri jan wap pale la ou genlè pa fidèl avèm genlè pou lajan w avèm. Sou moun plizyè fwa pase nan zòn nan, li pa ka ban m 2 minit pou m di w kèk pawòl. Bon, ou konnen mwen menm m son dyaspora, e 3 mwa e vakans m pase 3 mwa isi a, m gen pou m ale, e m wè w nan zòn nan, m gen je pou ou, sa vle di m pa vle w ret Ayiti ankò, m ta vle ede w. E men se kijan w rele menm? Roselin. Ou pa gen moun nan vi w deja menm? Non. Pase m ta vle gen, m bezwen yon madanm ki pou lakay mwen, pase mwen konnen mwen m gen lajan, m pa ka jere mwen sèlman. E m ta vle gen yon nan vi m plis. Ou wè moto sa? E mwen l ye. Sa pa pwoblèm non pou genyen m nan vi w, men gen kèk bagay fò w ta ka ede m. Si se pou pwoblèm lajan, pou m byen di w cheri, ou pa gen pwoblèm. Pase fè m pa fè lajan. Pwomèt mwen sèlman ke w madanm mwen. Byen di w, mwen gen pwoblèm 5000 goud pou afè lekòl mwen, m pa konn si w ap kapab ede m. Bon, si se pwoblèm lajan, sa m prè pou m ede w si se pwoblèm lajan. Tonton Women, kòman w ye? Nou la makomè cheri, kòman w ye? M la mesye. Demwazèl kòman w ye? Pa pi mal non. Ok. Enben, pè Women ou gen vizitè isi, m pa rete non. Nou pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Men fò chita pè Women. Nou pa chita. Pè Women, on foto pou li menm, Wi. Pè Women, m pa ka konprann. M gen yon mari, lajan l mwen pa konnen l. Chak jou l al travay, lè l vini se ti tafya. M pa ka konprann kijan mwen menm pou mwen m foure kite m vle kite nèg sa mwen menm m pa kapab ankò mwen. Bon, m ap di w yon bagay, paske lè ou gen mari w, ou wè li pa kapab ba w kòb, men gen yon moman ou rive sa pa fè pou w kite l paske li menm li p ap janm gen entèrè parèy. Se moun ki renmen w lan p ap janm kite w paske w ap toujou pran pasyans paske lang a dan pa janm pa mòde. Ou rete, ou estab avèk mari w paske sa yo pa anyen. Wi, mwen pa renmen m pa renmen l, men jan l ap viv lan, l ap sot travay byen ta, l ap bwè kafe avè m, avè lòt moun, lè l vini, l vin sou, li vin rache sou mwen. Mwen m pa kapab. Pran pasyans ak mari w, estab nan kay avè w, sa pa fè pou kite avèk mari w pou sa. Kounye a n ap estab nou ansanm epi nou tout alèz. Enben pè men kòm ou ban m konsèy ou remoute moral mwen, enben m pa prete non. Enben ok, mèsi bokou. Mèsi anpil wi. Ok. Li pran nan dyaspora. Dyaspora ki bò? M pral wè l. M pral fè chacha, fè madanm mwen fè jalou. Wi Jezi m resi jwenn chans mwen vre dyaspora sa vin pou mwen m pral mache sou lajan avan ti malerèz la vin pale avèm li panse. Men cheri, menm lè m gen 10 fanm, w ap toujou fanm pa m nan cheri. Ou konnen ou fanm pa m nan. E vre cheri. Pitit mwen gen zen pou ou pitit. Oh bonm zen pitit. Avan yè mwen kontre ak yon dyaspora, dyaspora di m li gen machin, li gen moto, el di m li gen lajan tou. Kisa w wè m ka fè nan bagay sa? Enben pitit nou nan lajan. Vide kòb, fè l vide kòb sou nou. Oh pitit m gen zen pou ou avan e goun limen nan figi moun mesye prann li pa peyel kouman pou peyel la m kwè nèg la fin fèm dou se nou menm ki ta pou nou menm fanm ki ta pou dwel. Evre cheri, an palan de sa, si m mache avè yon moun vini pou banm yon bal, wap pran pou. Oh cheri, mwen manman m te toujou di m pa janm pran anyen ki pa mwen non. M vle ba w valè, men m konnen l p ap ase. Difèt ke m pa gen kòb pou m ba ou, machin, bèl kay, pou m ta kontanple w. Men m vle ba w kè m, m vle fè afè m dwat, m vle reprezante w nan bonè ni malè. M vle toujou la pou ou, ni absans ni de prè.